bon pou ou pi renmen an, w a chaje, tande, pa gen pwoblèm. John, mwen menm Billy. Mwen menm Billy. W ap trèt mwen devan lakay mwen an. Ou wè si w pa t yon granmoun, m t ap fè w sal vant mwen devan lakay mwen an. M t ap fè w pa janm trèt moun ankò. M ta toujou. W ap tenten. Ou vin devan lakay mwen w ap trèt mwen. M ta toujou. E mwen menm Billy chofe anbilans ou w ap trèt la. Monchè deplase devan lakay mwen tande. Deplase devan lakay mwen m chanje may mwen. Deplase devan lakay mwen. Vakabon. Mwen toujou sa. Mwen toujou sa. John, daprè ou menm, pitit fi sa w gen an, se yon pitit li ye? Hein? E Manou k ap lave, lave bouda w, ba w manje, ba w bwè, pran swen w, bouyi te ba w, ba w medikaman. Di m kisa pitit ou a janm fè pou ou? Mwen menm, Mwen gran anpil, si nèg m pa t gen lespri, nou t ap gentan pran m deja. Paske nou tout, nou tout te gentan fè plan nou, ni ou menm, ni Billy, ni Manou, ni Polo. Tande, John. Nou tout te gentan fè plan nou pou n te pran m deja, ou t ap vye kay, ou t ap fè byen. Nou tout se menm vòlò yo. Tande, John, pa fout nonmen non m nan yon sal ou ap nonmen an la, tande. Billy, Polo, sa k te fout ni Billy ni Polo a? Ou pa wè Billy se li menm ki kenbe pitit ou a gwòs, pitit ou a k pa menm vle pran papa a. Ki menm vle pran asepte papa pitit la. W ap vin pale m de Billy, sa k Billy a? Billy yon moun li ye? Billy se yon moun li ye? Tout se plan n ap fè, tout se plan n ap fè. Ou wè si w pa t yon enbesil, ou te sipoze wè se plan Billy te fè lè l te pran videyo Manou an pandan se te pa t menm Manou vre. Si w pa t yon enbesil, si w pa t yon egare, sa k fè te yon egare, yon enbesil pitit ou a pran w li jwe w jan l vle a wi. On sèl bagay, nou menm paran ayisyen nou gen sa kòm defo. Lè w wè nou gen vi nou, nou kite yon pitit vin kraze fwaye nou, guess what, demen si pitit la ap vire do l ale, l al fè vi pa li pou menm lè sa w ap rete pou kont ou. W ap fout rete pou kont ou, kakarèl la, kakarèl la, w ap di, oh, e pa Nedjine, kakarèl la. Li pa fin kite papa l pou l al pran yon nèg, pou l al pran yon gason, pou l al viv ak gason, pou l kite m al nan nursing home. M pa konnen ou menm si w ta gen pitit, se ta konsa tou. Se yon bann milèt nou ye. Nou fè pitit, se milèt nou ye. Se jan de pitit tankou Medjine yo, wi fè m pou ka fè pitit. Paske lè m ap gade eta Medjine ye antanke yon pitit, e sitire w sitire l twòp, ou t fè l eta sa a. Ou pa wè l ap touye w anvan lè, ou pa wè tout stroke, tout maladi ou fè yo, se Medjine ki koz ou pran yo. Tout stroke ou fè a, se Medjine ki koz ou pran yo, tèlman w sitire l, papa sitirè. Ou fout gon fanm k ap pran swen w ansanm avè w, tan pou ta kanpe ansanm avèk tifi a, pou te ede tifi a, ou koute yon vye pitit fi w genyen. Ou pa wè pitit ou a se yon ti vèmin, yon ti salopè. Tout sa l fè, tout sa w fè Medjine yo, John, tout sa w fè Manou yo, Medjine ap peye tout wi. Ou pa konn sa, alò gen pitit fi, ou pa fè pitit fi moun mechanste. Kòman pou Medjine fè peye yo? Li pa ka peye yo? Li pa peye yo. Manou se yon vòlèz li ye, se vle l te vin leve m la. Ou menm ou nan konplo a tou. Nou tout konsèy. Nan konplo, nan konplo. E pa gen mari l, e l ap byen viv. Mwen menm se lavi m ye. Cheri mwen renmen w, m pap fè wonn pòt, m pap kite w. M pap kite w, sa fè chak lè Eva vin la, m repouse l. Se ou m bay rezon sou Eva. Se ou menm ki bay ti fou la rezon sou mwen. Èske w janm wè m bay Eva rezon sou ou? No. Paske si w mouri m ap mouri tou. Si w mouri m ap mouri tou wi cheri. Si w mouri m pap fè 2 jou ankò pou m viv non. Menm kote lespri w ale a, epi w ap gentan chita ap tann mwen m ap vin jwenn ou wi cheri. Se yon gen lanmou sa m gen pou ou cheri. Paske ou se sèl nèg rèv mwen. Se ou k ap fè mwen mouri. Cheri, ou se sèl nèg mwen renmen. Ou se sèl nèg mwen wè demen m avè l, de twa jou Bondye mete m sou tè ankò. Se pa t sa aprè sida m te fin pran, m t ap gentan jete m wi. Men ki kote m prale? Kè mwen bon, malgre kòmsi anpil fwa m ap pran atitid, m fache, m dis m dat. On moman kè m gentan retounen love pou ou ankò. Kè m gentan retounen dous pou ou ankò. M pa gen wonn nan kè, m pa gen bon nan kè pou anyen. Bon si m ka forgive ou pou sida w ban mwen, poukisa pou yon fake video w pa ka bliye sa? Hein? Poukisa pou yon fake video? Ban m poze w kesyon cheri. On, mete w nan plas mwen. Ou ta gen yon fanm ki koupe sou ou oubyen yon fanm ki ba w sida, kiyès ki pi grav? Ki ka nan de ka sa yo ki grav? Hein? M pa konn ki repons pou ou la, se kè m ka fè m mal la. Enhen, ou pap ka reponn mwen cheri, ou pap ka reponn paske m gen rezon. Men poukisa ou pa ka aksepte pa manmi w gen rezon hein? Cheri m renmen w vre wi papi, m renmen w. E ka fè m vre, Cheri m renmen w. Mennen kouzin ou an vin la, vin bagay wi. Cheri m renmen w papi, please. Manou, kisa yo reponn non Manou? Kisa yo reponn non Manou? Manou, m pa kanpe pou. Mezanmi gade mizè m, pou m malad kansè, on sida gentan dedan bouda m deja, pou Eva vin lakay mwen l bat mwen, pou Manou, epi Billy bat mwen, gen yon gwòs pitit mwen ankò.